Hey, banana boat! M pral Pòtoprens, tande! Pral la sou kont ou! Papa Malpougra! Oh, oh, sa w pral fè Pòtoprens? Radòt anba mi! M pral Pòtoprens, m pral chache lavi miyò. Sa papa Malpougra, ou pa ka rete nan bouk la pou travay? Se tout jaden sa w gen la menm. Radòt, radòt ankò, egri w egri, kite m ale. Kounye la, kounye la manje sa poko bay toujou. Tipis! Se mwen, se mwen! E mwen Tipis! Se, bagay sa depi talè a, m al nan dlo a, m al nan dlo a m kite bal la, ti bal la poko pare toujou non. Aba mi wo! Woy! A? Lè sa l parèt la a? O baba! Gad yon solèy, pandan di se yon malveyan k monte nan solèy la ba l volim. Kote w sot la menm a solèy cho a? M sot anba lasous. E talè la m sot pran ti dlo la m vin la wi. Kounye a la m ap bouyi yon bagay la. W ap bouyi la? On ti dlo. Kouche Tipis. Kòman w ap bouyi dlo anba mi? On ti dlo m ap bouyi la wi. Ou gen fanm ansent? Non, si w wè w pran sant bay, kòmsi se yon te pou gaz la, paske yo di pou m kase vant lan. Pou m kase vant lan. Vant la gwo vre wi. Epi l santi bon konsa anba mi. Se te gaz m di w a. Sa se yon bon te wi. Epi yè swa m manje yon zaboka m gonfle wi anba mi. Non, te sa, se kòmsi se pou moun. Ale anba w sot de ti bwa sa. Anba lasous m sot dèyè l. Wi, pou ban m de ti bwa tande. Ba w de ti. Men se zanmi a zanmi nou ye, w a vin pran l lakay la, m poko ap demare li. Enben ok, wi. Te sa se kòmsi se pou moun kòmsi ki gen gwo vant. M pa vle, en. Sa vle di depi vant ou gwo se fè te. Epi, m pran sant epis. Se te a, se te a. E te a, wi. On bon te, ou gen bon men ou menm. Adò, adò te. W ap antre la? E m ap antre lakay la la. Anpi w ap ban m on kout rèl. Ok, lè fini, e m a rele w. Dakò, pa gen pwoblèm. Antoulèka, ou konnen m se nèg vant mwen pa bon, ta ban m on ti tak te. Ah, m di w se pou moun gwo vant. Alye, kisa l ye la? M ap kwit la. Ala radòt. Anba mi wo! Woy! Antoulèka, m di w vant mwen pa bon, fè on ti tak te pou mwen. M di w l pa bon pou paske se pou moun gwo vant. Tonnè boule m, men sant te a bat mwen jiske la. Ala radòt. Sant li fout chich. Te, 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 anba mi! Te pa w la nan chodyè l bouyi. Te kwè se lan bonm te konn bouyi. Gade m pa t gen, m te gen ti bonm nan, ti vwazin nan prete l nan men m li pa ban mwen l. Bravo gason, m konnen, m konnen se nèg bon lafwa w ye. M konnen labib di konsa, aide-toi comme toi-même. Mesye, kounya la ti manje a pou l ta pare wi. Li fè malpougra a gentan vin jwenn mwen la, pwiskan fè m konnen epi anojou poko bare la. Gade l ap manje la tout dlo. Frè Anpami! Oh! Gade pas! Pas! Se kounya m sot nan jaden epi m vin la epi m ap fè ti manje sa wi. Ah, solèy sa tèlman cho papa. Nou la, nou la. Gade, oh, pas! Tèt chaje. Kòman w ye? Nou la papa, kòman bagay yo ye? Kote pè Malpougra? Nou genyen pou nou ale demen si Dye vle nan yon sèvis. Se sa k fè mwen vin dèyè nou la, nou prale nan misyon. Ah, nou prale nan misyon? Enben, kisa n ap fè? Nou pral kote pè? Ann al kot pè Malpougra. An nou pral kot pè Malpougra? Aranje, voye, rele timoun yo pou ka soufle bagay sa pou. Wi, m ap aranje m la. E pou timoun yo la. Wi, m ap. M te pote rad pou nou. Poukisa se rad sa yo toujou rete? Non, non, sa se m alèz. Lè m konsa m alèz pase avè l m al nan jaden, se avè l kòmsi m fè tout bagay mwen nèt. N ap fè pale mwen mal wi. Non se konsa. N ap fè pale pastè a mal. Nou la, nou la. Talè, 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 talè anvan m antre. Kiyès moun sa ye? M pa fout achte kredi non! Konsa ou te wòch devan ka nèg la? Kita talè. Moun nan lon vouzan! Li pa tande m fè kay! Tande pastè, tande predikatè malpougra mesye. Pa wè m konn nan radòt avè moun! Kiyès moun sa? Mezanmi, rete, pas. Mezanmi, konsa menm ou gare. E, kòman w ye, pas? Gade misye, gade. Ou konnen timoun yo, e nan zòn nan, yo konn ap badnen. E yo konn, e pa m ale lwe m ale. Ou konnen m pa ka degaye. Non, lè konsa, ou sipoze soti vini pale avèk moun nan trè saj, se ou kretyen ou ye. Hein, men sa m di la. Ou pa sipoze ap joure, rete andedan kay la ap joure. Mwen, ou tande m di betiz, ou te m joure la. Ok, an nou kite sa. Mwen vini yon kote, on vini di yon bagay ki byen detèmine, ok? Ok, pas. Ok, so, demen si Dye ve, nou prale Latibonit. Yon zòn ki rele Lachapèl, nou prale fè misyon, ok? E nou gen anpil moun k ap tann nou dèyè a. Nou oblije mete cho demen maten depi li fè 5 è pou nou gentan an wout pou n ale nan misyon an. Èske nou konprann? Kòm ou mande si nou konprann, m pa konn si anpami konprann. Wi, wi, m konprann, m konprann. Wi, se sa. M konprann sa w di a. Ya, ya, ya. Mwen menm, jiska nos jours, m poko konprann. Imajine-toi bien, ou vin sou bèl oto w nan mouda w. Se vre wi, pas. Sa n ap pale konsa? Tande! Tande, tande! Ou gen bèl kay ou nan bouda w. Men gade byen bon, gad kote n ap dòmi, men gade, men gade sa li, gade, gade kote m ye. Oh, men gade kay anpami. Wi, sa se travay kay mwen. Men se bagay sa, se bagay pou nou pale nan reyinyon, se pa pou le moman kounye a n ap pale yo. Ah, nan reyinyon pou nou pale. Ah, wi, ban m di w. Pou sa w pa vini ak yon misyon pou nou tou, pou retire nou, pou mete blòk nan kay nou. Hein? Pou mete gwo, gwo chapant nan tèt kay nou. Ou te gen tout bagay sa a pou w te di m? Non, m pa gen, m pa gen sa. Nou gon mòd lè n ap fè bagay yo, nou fè bagay yo, e pa konsa Bondye te fè l. Lè w al fè misyon ann Izrayèl. Wi, wi. W al fè misyon Lafrans. Wi, e vre wi, pas. Ou pral fè misyon Larisi. Wi. Kòman w fè sa madanm ou pitit ou ale? Ou ban m pran nou n ale. Paske nou poko gen viza, m ap tcheke tout bagay sa yo pou nou. M ap vin fè kay pou nou. Men viza e pa nan syèl li ye, sou latè li ye. Li pa enposib. Mesye, levanjil la pa preche konsa. Gade dwèt ou pou wè si tout dwèt yo gen menm longè. Yo pa gen menm longè. Ok. Ou menm ou se ti piti a. Wi, men m pa gen dwèt anplis. Mwen m se gwo a. Ok? M se gwo a. An men konsa bagay la ye. An men nou wè, kote nou pral fè misyon an, e Latibonit. Lachapèl, Lachapèl, wi, Latibonit, An Lachapèl, Latibonit. Enben pa gen pwoblèm non, pas demen maten. Men demen maten, o pti jou. Demen maten depi li fè 5 è m ap pase dèyè nou depi m tande klaksòn machin nan klenk klenk, se klouri vini moute machin nan pou nou ale. Menm jouk kilè m ap gon klaksòn k ap fè klenk klenk tou? Ou mèt tann monchè, Bondye ap ba ou tout bagay sa yo. Sa vle di ça viendra un jour. Wi, poukisa mwen pote lòt rad pou ou, poukisa se sa ou chwazi mete sou ou? Ki lòt? An, sa, ba ou pote yo, ba yo anba bouch bèf yo ganye. Nou menm, lè nou lòt bò n ap vin nan yon bagay pou Ayisyen, fò n pote bon bagay tou. Bagay w ap met sou pitit ou e ou pou pote pou mwen. Bagay ou pa bezwen pou pitit ou e li w ap pote ban mwen. Men ou pa pitit mwen. An men sa. Se frè mwen nan levanjil. E frè w epi machin ou nan bounda w menm yon bekàn mwen pa genyen. Ale nan bounda w tande. Ale, ale, e demen si Dye ve m ap pase dèyè nou wi. An men pa gen pwoblèm. Demen si Dye ve m ap pase dèyè nou. Bonè bonè m ap pase dèyè nou. Pa gen pwoblèm pou n al. Oblije. M prale anba, m poko ap sòti non, m prale anba n ap wè talè. An men pa gen pwoblèm. Anpami ap fè manje fè li ba w nan manje a wi tande. Men kwè se yon te li di m l ap bouyi. Manje li ap fè. Sote, sote. An pa moun an koken tande. Wè. Sa k pete? M ba nou. Vini. Pa fè radòt al nan misyon. Al fè dyab manje m an Latibonit. E moun ki gen lafwa wi. E pa manti vre non. Mwen menm kote la m deja m pa gen lafwa. Depi lè ti tonton an te manke manje m anba. Li manke pran. Gade non. Nou pa pale bagay sa. Nan malpougra. Lè w ap mande anba ou gen lafwa. Wi, wi. E lè ti malpwòpte a arete l disparèt. Floup! Ti tonton an gade li, e lè m gade m wè bloup li devan m nan. Men monchè genyen. Deyò a genyen vre. E m pa mi radòt. Gon nèg ki rele Libonè. Libonè? Libonè. L ap vin demen maten devan m avan jou. Nou gon wout gason konson pou n fè. E pou sa n ap mouri pòv wi. Kijan? M pa ko konprann sa w ap di la. M pral ka yon gangan ki rele Obe. E m byen lajan mwen menm. Woy! Pè Malpougra e men pastè a kisa n pral di l la? Ki mele bounda mwen? Oto l nan bounda l, kay li nan bounda l, hein? Tout zavwa l nan bounda l. E nou, sa w genyen ou menm? Sa w posede? M pa posede anyen. Si gon van pase lakay ou pa ale. Vye kay mwen, vye koulout mwen pa ale. Sa ale, sa ale pran pran blap. Demen maten, met gason sou ou pou w fè wout la avè m. Ay m pa k mouri konsa. An, nou pral fè yon wout gason? Demen maten. Degaje w, afè bay misyon la e nan bounda l. Men ok. Ou tande? Yeah. M pa misyonè. Si m te misyonè, m t al jwe Misyon Enposib. Ti fim nan? Eh, ok, ok, ok. Enben sa n ap fè a kilè menm? Demen maten o pti jou. E ou konnen m pa gan, m pa gan, m pa. Lè ou tande kòk poul la fè koukouroukou, e m pa gan lè. Yo tande kòk la fè premye chante kòk poul, nou nan lari. Enben ok. Enben, sa mwen fè la, dlo a m pral desann li, m pral desann li sou dife a. E te a? E te a pou l pa chay dlo. Anben ale non gason pa m. Jiska no jou ou lan te toujou. Wi, li bon. M pa t ko desann li. Ale non, kèt karèt moun ale. Demen maten o pti jou wi. Wè nou prale. Ok radòtè. Pa pale moun zafè nou non. Lè l vini la, la, lè l vini pastè a fout pa lakay la. Woy! Men radòt! Si w bezwen gade nouvo epizòd Malpougra yo, ebyen ou pral sou paj Kreyòl Magazine nan. Like paj la wi, epi pa bliye abòne nou sou YouTube. Wi, sou YouTube. Eh, radòtè. Twoup la rele Dekabès Bèw. Epi sit la bay li. An sit la se www.kreyolemagazine plen kòm. Poukisa w ban m kalòt la? Radòtè, ou pèdi pou diksyon, yo pa di plen kòm, yo di pwen kòm. Ah, se vre, se vre, se vre, se vre. Alò, Kreyòl Magazine. Enben, mezanmi pa neglije al gade nou tande. Ala radòt dèdòt radòtè.